Malgre yo se definisyon lavi, wi vi yo se raban ki ta dwe fini san rabi. Men elas, sosyete a maltrete yo, san pa konprann, al konfonn, yo mal entèprete yo. Fanm kale je w si w pa bay tèt ou valè pyès. Lage m atè. Ou fout gen nèg ou, wè kou pa avèk ou, w ap fout vin di m wosèt. Fèmen djòl ou. San, jodi an se tou pa w. Ou pa bezwen wont paske tout moun la sibi yon bagay ki apeprè menm jan. E m di w sa deja, m la pou ou. M la pou m tande w, m la pou m rekonfòte w, m la pou m ede w ale mye. Donk. M sispèk Berlin se pou Whitney l antre Ayiti. Paske m ap reflechi, m sonje nou te byen pwòp lòt bò a. Den kou, li anvi vin Ayiti. Humm, wè si aprè setan sa, Berlin konprann e a Whitney li pral tounen, tonnè kraze m! M ap touye ni Whitney, ni Berlin. Bonjou. Bonjou. Non pa mwen se Sann. Avan tou, m t ap viv avèk manmi m, papi m. Tout bagay ta prale trè byen. On bon jou, papa m leve, li pa santi l twò byen. Maladi met pye, sa vin rive ke m pèdi papa m. Mwen vin ap viv nan yon fanmi monoparantal. Sa vle di, se manman m k ap redi pou mwen depi lè papa m fin mouri. Mwen an filo. Gras a Bondye e gras a èd manman m, mwen an filo e lefè ke papa m mouri, sa pa t gen ankenn pwoblèm sou edikasyon m. Men, lavi manman m te kòmanse chanje. Li te kòmanse pa pran swen m ankò. Li te kòmanse ap bwè, l ap fimen. M konn vin nan kay la, m pa jwenn li. Sa yo te vrèman afekte m. M te vin kòmanse pa ka etidye. Lekòl mwen te kòmanse pa ka peye. Anfen, lavi m te kòmanse yon lanfè. On bon jou, m te deside pale ak manmi m. Pou m wè omwen si m te ka eseye antre nan konsyans li. Se vre, nou toulède nou te pèdi yon moun ki chè pou nou. Men, se pa t yon rezon pou lavi pa nou te fini. Epi vrèman vre, m deside pale avè l e l te kòmanse amelyore l. Aprè kèlke mwa, li te di m ke li rankontre yon moun, li gen yon moun k ap pale avè l. Sa te vrèman fè m plezi, paske m te gentan imajine ke lavi manman m pral chanje. Eben, se konsa, moun nan te kòmanse ap vin lakay nou. Nou te kòmanse ap familyarize nou. M te menm kòmanse konsidere l tankou yon papa. M ka di nou ke tout bagay t ap pase trè byen. Nou te ase alèz. Dèfwa, li te menm konn pote kado pou mwen, pot kado pou manmi. Sa va epi? Bonswa, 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 bonswa. Oh, bonswa, mesye Jason. Kòman w ye, cheri? Mon amour. W ap dòmi, cheri? Kòman w ye, bebe? Oh, tèt chaje, tèt chaje. Cheri, men kado a m pot pou ou, wi. Men kado a pou ou, cheri. Ay! Sa, mwen vrèman sonje w anpil. Ay, son, m pot yon ti kado pou ou, cheri kè. Oh, mèsi, wi. Oh, li lou. Cheri, leve sou mwen, cheri. Mèsi, wi, cheri. Ou konnen mwen gon ti jan ap dòmi. Ok, cheri. Apre sa, kòman w ye, anfòm? Anfòm, wi. Mèsi anpil, wi, cheri. Mèsi pou kado a, mezanmi. Kounye a la, ou sot fè yon pakèt depans pou w achte kado pou mwen Asana. M ba yo, cheri. M pa wè ki jan pou m di w mèsi, paske m santi m vrèman chanseuse dèske m gen w nan vi m. Paske aprè papa Sam te fin mouri, franchman, m te konplètman dezespere e m panse ke m pa t ap janm reviv yon jan de moman konsa ankò. Cheri, ke m pwomèt ou, lavi pa t ap janm fini cheri. Avèk Sam, ou gen yon bèl timoun konsa. Kòm yo di pitit se yon chans, cheri, m pap ba w manti, ou se sèl fanmi m, se sèl cheri m e nou met lajwa nan kè m. Cheri, avèk Sam lavi pa tap fini cheri. Wi cheri, antouka m kontan dèske w renmen pitit mwen tankou se pitit ou, pa gen gason sa ankò, tout gason pa konsa, paske gen moun ki pa pran moun avèk pitit, e malgre ou pran m avèk pitit mwen, ou renmen l kòmsi se te pa w. M pa kwè m ap janm ka di w mèsi nan vi m. Cheri, ke m pwomèt ou, m ap toujou renmen w. Li te fè m santi kòmsi li se, m se yon pitit fi pou li. E la m te santi mwen an sekirite e ni manmi m an sekirite. Wi cheri, trè byen, ou konnen akoz fatig travay la, men kanmenm. Ou konnen fò m vin bò kote w pou m vin ba w love la cheri, m pa ka rete. Oh, mesye Jason, mèsi wi. Pa gen pwoblèm Sam. Mèsi anpil, m renmen l wi. Ok cheri, ou konnen. Wi baby. Manman m s on moun ki trè maladif. Bonsoir. Bonsoir chérie. Bonsoir mon amour. Chérie, ou anfòm wi. Chérie, ou pa depi w sòti ou pa mande pou w antre menm, sak pase menm? Ou pa wè figi m fatige? Se pa se pa espre m fè m pa mande pou m rantre a, se paske te gen yon blokis nan lari sa, solèy a. E anplis m te gen yon pakèt bagay pou m te jere pou patwon an nan travay la, jodi an m te sòti m te tou pwofite fè yo paske w konnen demen si Dye vle m pral nan travay la. Bon manmi, e pa pa fè anyen pou mwen. M ap ba w manti cheri, ou te vrèman fè m ap fè jalou a, se paske w pa t ko rantre dat sa. Pa kòmanse fè jalou cheri, m poko jalou. Kisa ou menm? M kòmanse grangou. Kòman w kòmanse grangou a? Gwosè jèn fanm tankou w, ou chita la sou fresi w, ou pa leve w al chache yon bagay pou manje, mwen menm ou t ap tann vin fè manje pou mwen, kounya m t ap rantre la a setè diswa, w a di m vin fè manje ba ou a setè diswa? E konsa wi, lè timoun alèz. Antouka, ou vle manje? Non cheri, pa vrèman. Enben, m a gade si m a gen pou ba. Eskize m mwen! M pa kwè m ap vrèman rete non paske travay Sa kwè w ap rete a, w ap tann manje a. Travay mwen gentan rele m cheri. Ou al ale mesye Jason? Non m p ap rete non cheri paske travay mwen gentan rele m, m ap pran le tan manje a. L ap fin la, fè w ti tann paske w konnen. Yon bon lè, pandan m te nan kizin nan, mwen tande manmi m k ap fè diskisyon ansanm avè l anndan an. Lè mwen apwoche m pou m tande, mwen te tande se apwopo de mwen menm ke y ap fè diskisyon an. Men cheri, sa pa anyen. Si m pa fè yon telefòn, cheri. Konbyen fwa mwen di w non! Non se non, pa bay pitit mwen telefòn, se sa m di w! Men cheri, fò pa bliye tou, Sann se pitit mwen li ye. M ka envesti nan li tou, cheri. Peu importe, Sann se pitit mwen li ye, ou pa ka kontredi tout sa m ap di pitit mwen. Kot sa w pa konprann la? Kounye a la, ou pral fè l pa respekte m, se pa vre? Ou pral fè pawòl mwen pa pase anndan kay la ankò. Sann gen 18 an, cheri, li ka gon telefòn. E pa kesyon de Sann gen 18 an li ka gon telefòn, li te mèt te gen 30 an e toutotan anndan lakay mwen ye, mwen entèdi l gon telefòn, li p ap genyen l. Kot sa w pa konprann la? Banm di w cheri, èske w pa retwouve w sere timoun nan twòp? Kòman m sere l la? Sere l kijan? Sere l kijan? Kounya la, ou pral ba l telefòn nan la, lekòl la la m ap redi peye a, li p ap pase ladan l. Se pa vre? Kounya li pral vin yon distraksyon pou li. Ban m di cheri. Sa n gen 18. Paske manmi m te vle mwen tèmine etid mwen avan ke li ban m telefòn. Paske daprè li menm, li panse telefòn nan ta pral anpeche m travay vrèman lekòl. Mwen, mwen di w non se non anndan lakay mwen, pa bay pitit mwen telefòn. Se sa mwen di w. Cheri ban m Pa bay pitit mwen telefòn, Jason. Sann ase gran cheri. Imajine w, si l gon pwoblèm nan lari, sou kisa w ap rele l? Hein? Lè l ap gad ti kondisip li yo ki gen telefòn cheri, kòman l ap santi l? Sa kesyon de ti kondisip li ki gen telefòn. Mwen menm mwen pale w deja, pa bay pitit mwen telefòn. Epi ou menm Sann nan wè, lè m vin la. Ok. Cheri, ou konnen ki bwa m chofe men cheri. Ou pa ka sere timoun ou twòp konsa cheri. E mwen menm, m pa t vrèman wè pwoblèm ansanm avèk sa. Epi. Mesye Jason, mèsi pou telefòn nan wi, men m pa vle dezobeyi manman m, li pa vle m jwenn. Ou mèt swe l pou mwen lè m sot nan egzamen w ap vini. Pa gen pwoblèm cheri. Sann, se domaj, se byen domaj. M te vle ba ou li men kanmenm manman w pa vle. M oblije cheri, kòm. Lè m sot nan egzamen w ap ban mwen. Pa gen pwoblèm cheri. M ap sere pou ou e m ap ba w pi gwo ke sa cheri. Mèsi. Pa gen pwoblèm cheri. Manman m s on moun ki toujou ap malad. On bon lè, sa vin rive ke li malad grav. Li menm arive etène lopital. E m te prèske rive nan moman pou m al konpoze. M vrèman pa t ka kite etid mwen pou m te al okipe l. Se te yon matant mwen ki te oblije al dòmi avè l lopital pou mwen pou m te ka al lekòl. Manmi m, lè m al wè l, li toujou di m pou m pran swen mesye a pou li, fè manje, ba l bwat lè l pral travay. Lè m vini, lè m fin etidye, fè manje. Sann. Oh, mesye Jason. Kòman w ye cheri? M pa pi mal non, ou fèk antre? M panse w te nan kwizin wi. Non, m ap fè yon ti revize. Ou konnen egzamen an prèske rive sou mwen la. Ah, ok, ok, ok. Apre sa, w anfòm? Wi, m anfòm wi. Bon. Palan de sa, ou pa konn kote manman w mete ba yo pou mwen paske m te bezwen al pase al nan biwo. M pa konn kote l mete ba yo pou mwen, ou pa konnen? M pa konnen non. Ah, ok, ok. M pa konnen. E m te fè manje wi. M kite manje pou ou sou tab lan. Oh, talè m pral manje paske an palan de sa, mwen sot manje la, manje santi bon. M plis renmen manje nan men w ke manman w wi sa. Mèsi. Ok cheri. Pa gen pwoblèm, m ap fè yon vire lòt bò a. Enben ok, dakò. Li toujou di m ke manje yo santi bon, manje yo bon. Sa te fè m plezi yon bon lè. Pandan m fin etidye, m kanpe m ap tande yon ti mizik. Mesye a te soti, m te konnen m te pou kò m nan kay la. Pandan m kanpe, m santi yon moun dèyè m nan. M sote, m vire. Lè m gade m wè se mesye a ki antre. Ou pa t al wè manmi? Bon, ou konnen m pa t pase kot manmi an non jodi a paske m te gen yon bagay m ta pral regle, m pa t pase kot li. M te panse al wè l pi ta wi. Ok, ok. An palan de sa, ti mayo sou a fè w byen wi. Oh, mèsi. Ok, ban m di w sa non. M gen yon bagay m esplike w. Kisa l ye la? Ou konnen manman w pa la, se mwen avè w ki nan kay la sèlman. Ou konnen m te bezwen esplike w yon bagay cheri. Esplike m yon bagay. M te fè manje kite pou ou, manmi te di pou m te fè manje. Non, sa e pa manje a, e pa manje a cheri. Sa l ye la? Vin m pale w. Vin m pale w cheri. Vin m pale w. Ok. Vin isi. Vin chita m pale w cheri. Vin chita m pale w cheri. A talè, m pa yon bebe, ou pa ka prale m pou w mete m chita. Non cheri, m anvi di w yon bagay. Enben pale m ap tande w. Men fon ti chita pou w ka tande m. M oblije chita? Wi, silvouplè. Epi. Se sa cheri, ou konnen. Fò w ka rilaks ansanm avè m. Ou genlè sot bwè? Non, m pa sot bwè. Paske m pran sant alkòl la nan bouch ou. Non, fò w ka konprann mwen cheri. Poukisa w oblije ap pase men sou mwen la? Non, se pa anyen, se jis yon bagay m vle esplike w. Enben, pale, se pa mwen k ap pale. Pale, m ap tande w. Cheri, ban m di, fò w ka eseye konprann mwen. Ban m di w. Ou konnen manman w pa la, se mwen avè w ki anndan kay la sèlman. Wi, manman m pa la, epi? Mon cheri, poukisa? Ti bagay sa fè m byen anpil. Ou di m sa deja. M konprann. Eseye konprann non cheri. Fè yon ti desann sa pou m ka pale avè w cheri. Tanpri. Tanpri. Kote w prale oh? Bon e mwen k ap peye kay la m ap rele w aprè. Vin pale w oh. Tann yon bagay. Mwen k ap peye kay la. Se mwen menm ki pou di nou kisa m pran. M te fè l anpil konfyans. M te konsidere l tankou se pwòp papa m. Epi se li menm ki arive vyole m. Fanm leve goumen pou avni w. Fanm leve goumen pou dignite w. Fanm ou vo anpil, anpil. Paske wi nou gen menm dwa. Menm jan yo gen dwa edikasyon nou gen dwa. Menm jan yo ka patwon, menm jan tou nou menm nou ka patwòn. Fanm ou vo anpil.